Miragouane continue à être cimetière pour bandi journée lundi 15 septembre 2024 là commissaire Jean-Ernest Muscadé mettait dormi dans ange, Baptiste Émilier alias Tiba ont présumé bandi gang 103 zombie capa opéré dans la commune grecier. d'après information yo Baptiste Milier tap eseye pou alwe fami li nan por salu, ebyen apre l fin goume ansam avek la polis nan gresye, kite la koz, yon polisye swat pedi la vil, padel tal prasou nan l opital, li te pran yon bal nan jan. Se pe a ansama vek fos kenya, ki as ki merite touche? Ki trabay yo pe? Mm -hmm. Si se sou, sa yo fe dija la. Mm -hmm. Si se sou, mm -hmm. e jen yo impli ki yo nan rezout kriz lan, pa apwa aksyon opoze, fos yon ba merite touche. Fase, otan ki se pe a li men, li montre ki li la men pa uti la yen, se otan ki fos la li men, li montre ke la men, an yen pou ou ka rezoud. Men fos la li men. Li gon ekskuse. Fos ke mdoujou di ke fos la pou kou fos reyelman. Fos pou fos la fos, fos fos la gen efektif li. Paske fos la baka fos a 400 kenyan, plus 20 jamaikyen, epi yon gren e solda belize, paret la epi pe ou panse ke yon ka fè yon, e, e, e kelke jous avèk la polis nasyonal. Okay. E se si la polis lan li men, nan ka sa, li pa pren disposisyon pou l fè travèl la, paske se la polis nasyonal da iti ke liye, se si la ptand konkou ki niya, ebe, eh la polis sa ka rete l krasè. Li ka krasè paske l pa iti lan en. Ki donk fòs la, mpase ke l pata l retouchè paske fòs la pou kofan en. Me o mwen gwe eksküz boulè. Me pou se pe a li men. Ki eksküz? Pag eksküz paske si gen twa non moun ki implike nan zak korupsyon ou bien prezume Coupable, parce qu'ils n'ont pas jugé. Et alors que Mounsa reconnaît que on geste pour étirer trié quand on a CPA à avancer ou pas fait. Mm -hmm. Donc si CPA n'a pa pas résolu le problème, ça lui-même, mm -hmm. libérer tête lui donc CPA ne va pas penser qu'il a besoin de toucher, il pas besoin là, parce que pendant qu'elle parle, là, Garikoni, il parle de tout côté, il a fait tout, tout ça pour le faire, c'est comme si c'était Garikoni qui était à la fois Premier ministre et Président. Donc par rapport à, et si je fais comparaison entre CPA avec Force Multinationale, là, Ebyen, eh mwen mpense ke, e peutet fos ken ya kagon ekskuz, men sepe ya mwak oken ekskuz foko. Oken ekskuz. Oui, fos la ka di ke, mwen mwen tout fos mwen. <coughs> mwen bagen 2500 polisiye avik solda, <coughs> e ki te privwa pou mgenyen. E mwen, <coughs> mwen souteri an kek fwa tou avik la polis, menm si, an pil fwa mkouri, an pil fwa, e mwa prekakom, menm la <coughs> kanmèm. aloske CPA li mèm li preske pa yutil la yè. Bon, oh, CPA li mèm, gant pil Haitien kab suiv politik ki pa sonje tout nou moun ki an dan CPA. Ki? Okay. Si yon di Haitien ki es ki frinel Joseph, li ka pa kon ki es? Oui, mwen ba, ba weske ta de divi si dizay nou. Si yon di, eske l kon rejina wra li ka pa kon ki es? Si yon di, eske l tan don de nou, debi kak ton la, ki se Laurent Saint-Cyr li ka pa kon ki es? Si yon di, Et est-ce que l'on connait fruit de je, peut-être n'est qu'à songez-le? Oui, le... par rapport avec Où sa képase, la, et... la question et, boxe centrale, y'a songez-le. <laughs> y'a songez-le. Donc, Frésé Sye, bien aimé, pou nou kontinye soumèm lanse Marcus la, se ke ni konsey prezidentiel, ni ke ni a Frésé Sye jusqu'à présent, pa gen y'a kap regle, pa gen y'a kap fèt. Moun sa yo, Pèye yo pou fè ki sa. Bon, spesyalman konsey presidansyèl la. Pèye yo se pou ki okay? sa. M pa konè. Ok? M pa konè pou ki sa na pèye yo. Kwa se sa mè nè mè pou nou rentre nan, de, nan, nan, nan dosye pitit chomp la. Si ton ton an deklare kareman a isye se nasyon ki gen mwes intelijans ki rentre etazine. Mon chè, jè kèm te eksplike liè ki de deklarasyon moun fè. Lè l'pansè se rabe sel pral rabe sou fin avan ou. Mè, se mouman pou ramase parol sa, pou furel nan jakoutou, epi pou kontinye pose pyon, pou kontinye posib chime ou. Nou sou jè se lam tap di nou konsa, konsey prezidentiyel sa, li pa pote rezultat. Mwen te di nou sa, se pa bouj kabrit mwen mgenyen. Men wè sa ka bay rezultat, fwese sebyen eme, ma pare yon sama koum konen. Poske kom mwen te ka koubran, ge trwa neg an den yon konsey prezidentiyel mwen. Depi, an la gam de deja dou, si yo ta bay rezultat, si yo te wè peyi vreman, si yo te wè pep aisyen ki tap soufri, ou pa tap di nef prezident. Tout politisyen yo ta pren konsyans. Tout moun ki di yo se lidea, yo ta pren konsyans, yo chwazi yon moun. Epi moun sa, yo chwazi ya. Yo tout sa ki la nan konsey prezidansyel, yo tap di mwen mèm, kome ta donè mse medisyen, mbra lè m ap responsab minister la sante. Mwen mèm mse enjenyen, Men a ki minister map lage kom. Mwen men mwen mse agonom an da konsey prezidentsel la, men ki kote mbrale pou mpote koud me pam. Nou bat apge tout moun sa ou nan l'Etat. Men lè kon kampe ou geye nef kotej prezident non peyi freze se bien eme, li vle di sal vle di ya. Deposyo. Page yon ki di non mersi, daye se manje yo apcheche, daye se souvor la yo kampe. Depi le mwen nef prezidant bagay gagot samdi l'eternel de zame bagay sa papre isi E ou mwen trete ton frese se se pa madi chon mabay pral gen zek apete nan mitan yo Lè ke lot nasyon ou rete lap gade se model kompotman san genye Nou pa ka antan nou Se normal ou pou yon di nou sot Lè yon pale nou de intelijans Se pa al l'ekol bat pake nou Se pa gen 6-6-20 diplom nou Ou ka soixante diplômes diplômé gens comme toujours dit le pas boricite pas les français pas veut dire ou l'esprit pour ça mais c'est capacité pour gagner pour développer autorité la la capacité pour gagner pour changer la vie divers moun qui bwa bon côté ou les wa garder un pays comme ça nous gagne mes amis Haïti. pas en cho pas en fret. bagay toujours bien équilibré Gon seri de espas ki telman fè chò, se kreye yo ap kreye pou akoman, piye bo a te kapab bouse la dayo. An nou menm nou pa bezon fè sa. Nou ge fore naturel la kay nou, nou ge plis pase 284 rivye, nou ge ye bel plaj men, se ki kapasite nou devlope, se koman nou chital pou nou reflechi, pou nou di, men koman nap mette kampè yo sistem sekurite, pou nou koumè, capable, de fait touriste vini la caille. Comment nous pral arranger nous, pour nous vendre manger, pour nous vendre qu'il tient ici. C'est pas ça, qui fait fraser ce bien-aimé. Ou pas qu'à dit les États-Unis, responsables et sécurité la caille, et puis chaque réunion sous sécurité qu'a fait, ou un ambassadeur américain en déprimatie, ça l'a fait. Lè yo di nou sot la, lò ton de yo ap vekse nou, se plis dirijan nou yo, yo pase pran. Ebyen nou menm pe pa isyen fon travay pou nou chanje sa. An, nou konen nou konsyen ke les Etats-Unis ap voye zam nan peyi da iti epi pou rezout probleme sekirite nou chita lan ap tan ni. Pou nou pran desisyon nou pou peyi nou, leke ap di nou mwen entelijan se kapasite nou pa gen pou nou kampe pou nou pran desisyon, nou pa aji tankou li de. Le an di nou mwen entelijan lò pou net tankou mwen janshal ki fe vil ap jure les Etats-Unis epi kou fèt endepan dos les Etats-Unis pral rivey. Ou wè, mwen jen chal sa, an dan ambasade ap manje resan mbege. Epi pou l blofè populasyon, li dour, nou te vin solidarize, nou, nou te vin fète ansem avèk pep Amerikyan, men se pa politisyen Amerikeyo. Moun ki nan ambasade la salye, pa poubyen politisyen, ala avèm ti blofè. Atò, ou panse, moun sayo, pitit dirijan Amerikeyo pap suvi sa kap pase nan peyi da iti? Pour nous pays comme ça, nous levez nous fait cadeau. Il a posé cette question. Est-ce que les gens vivent sans cervelle Ou son gérant, dernièrement, m'a expliquer ça. Des fois, je me suis dit, Est-ce que les dirigeants sont sans cervelle Est-ce que les gens ont la capacité pour que vivre vivent sans cervelle Celle capacité, nous avons pour nous voler. Celle capacité, l avoir, les dirigeants ont gagné pour tout yer l'autre qui a intelligence qui veut aller vers l'avant. Qu'ils sont content. Kit yo moun fache, nan jan de sityasyon sa ou mba kapara li Jouvenel Moïse. Paske nan peryode demokrasya se li menm ki pedi la vil, nou kles ou sa. Ok? Mba kapara li Jouvenel Moïse, prezese so bien eme. Moun ki ge etelijens nan nou pavle wel, son ou an tou prezese so bien eme. Pou abina de kapel zou kon sa sivo dout e kapap devlope peyi da Haiti, nou tap loin. Eh bien, ça explique que nous utilisons vos doigts seulement pour faire mal, mais nous ne pas utiliser pour nous faire bien. Chaque pays a un paquet esprit qui est ensemble avec vous. Mais regardez comment vous est. Nous prions en pile tout, oui. Mais prions pas qu'à déplacer tête nous. Alors, pas qu'à dépasser tête nous, pardon. OK Il pas monte pire à tête nous parce que nous a côté n'a qui à nous prions, na, na cherchons la manne, mais nous pas fine la prière pour nous mettre con' dehors pour nous chercher travail, pour nous faire. La manne passe au ciel, tombe encore. C'est ça pour nous comprendre. Les a une série de dirigeants. Ils ont fini de mettre ensemble yo tous les président. Après ça, l'autre qui tape dit, international, pas fait ingérence. là. Je ne dis pas qu'il faut une force multinationale, une force étranger qui rentre dans le pays d'Haïti pour venir mettre sécurité. Mon cher étranger, j'ai dit, qu'est-ce que mon pays? Ah. de série des dirigeants bon Ça, ça, Pour une série de campés, tu rentres dans la gang, ont crashes son pays, et puis tu as tant sécurité pays d'Haïti. Mais c'est quoi l'histoire? Et puis, population arrêtée, la gardée, yo. Là, yo dit, nous, moins intelligents, c'est parce que nous, chita, tout ça, yo nous, nous, 24 21e siècle, il y a tout un président pour question électricité, mais centrale électrique qui ont là. Les ka stat jambes, c'est bien-aimé pour courant dans zone métropolitaine. Les gens qui l'état, yo imbécile, imbéciles, stupide yo stupides, yo sont esclave ils Nou esclaves salons. Nous pas l'état pour nous cocoratiser. Gon san mi la ki vinik tombe di koze, Joseph atan mon ami. Ou gen le pa kompren? M pa di, vodou pase si, vodou pase la, no? Men kobye moun ki kon vin kape, li ap, e, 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 temwanyen pou djou, men sa vodou fe pou li. Men, ou pa pli souwe Aisyen soubay frel la kout pou dbito? Abinader konen sa lap di ya, chak peyi gen espri yo. Mais c'est comment on fonctionne ensemble avec Esprit pour développer, pour protéger. Nous tout à dit, Haïti c'est un mystique, un sacré. Mais ça qui fait nous pas qu'à jouer et, et, et bénédiction. Pour qui ça n'a pas couru comme ça sous un sacré? C'est l'autre monde qui a sorti, l'autre côté de a vu une porte, qui a à gauche, qui a à droite. C'est ça pour comprendre. Mystique, mystique. Là, on dit, Monsieur mais c'est un qui est mystique. Mystique nan qui ça? Mystique nan ou l'est nan jade monde. C'est comme ça nous connaissons. Changez maillot. comprendre les comprendre réalité. pensez en l'autre façon. C'est ça que je vous explique. Ouvertez ou, ou verre. Ou, ou ve tête pour comprendre. Fermez l'autre là. Soulevez l'orgueil, mon cher. comprendre bagay yo. Tout pays l'esprit. Il qui prennent le fait. C'est des sacrifices qui font. Mais. sacrifice, sacrifice là pour qui ça On nous prend pas exemple pas fait des manifestations contre le président. Nous chita là, nous faisons une cérémonie mystique. Nous râlons des esprits de pour nous commencer manifestation. Est-ce que j'aime une cérémonie qui fait pour fermer manifestation manifestation pour pousser l'esprit à aller à l'autre côté? Il est là sous territoire, là, fait des autres. Et nous te relèles, ce n'est pas de sincère nous, sincère. Nous pas sincère. Nous te relèles, ce n'est pas de sincère nous, de sincère dans son affaire. Attends, l'opre équipe opposition. Chaque manifestation qui lance, l'église tout a fait 7 tout palais national. Est-ce ça vous avez dit? Le peuple Israël te fin fait 7 tout Jericho. que t'es passé, pas tombé, Mireille là te pa tombé. L'opre fin fait 7 tout palais. conseils de passe te te kopé Bon Dieu, il y a mission pour venir sauver le pays d'Haïti. Lorsqu'on série de ungans qui t'a fait cérémonie virer par les national pendant cette fois nous pas sincère après assassinat président qu'ont mission ça était bypasser ça yo bonne nouvelle pasteur forge Gede esprit ou sot chercher Gede esprit ou al déterrés. la poursuivre jusqu'à troisième à quatrième génération faut comprendre ça on parle mais des esprits Lèkò fin fè sèremoni sa yo, tout espri sa yo lage sou te ya. E nap fè salop an mèm te. E moun ki tap manifeste, prepozre lè espri, wè, o, oui, goupatati patata, sechwal batay, wè, oui, goun setan, et sètera. Nap fè tout et, n'ap pral esprit, n'a bataille les nous nous gon depuis depi haïtien commencer faire manifestation mouchoir rouge mouchoir noir mouchoir bleu na faire macaque dans la ria. l'ol déranger l'esprit vinn raler le mettre sous terre après sorté fou paquet de promesse on est dans l'état c'est volon, volon, pas respecter sorté dire ou qu'on est la fait des gars sous bouteille afon comme Logon seri de paste ki chita kal fè set tou pale nasyonal ansanm avèk ou pakèt kòtien vivan, tèt pète ki pa mè m komprèn sa yo ap fè ya. Paske avan ou rentre nou bagay pou al fè tou pale, fò konè ki konsekans sa pral gen sou la vi ou. E mè jounen jodi akote nou. Ou rapple ou letchon ptè kapel tè di Haiti tout de mèd. Gade ta peyi ya nou jounen jodi ya. Le om moun zon bagay... Se pa kou rap tire pye fè ront se vi kolè nou? Lè chon pte fin fè deklarasyon sa, pwemye moun ki ta supose ront se magistra yo. Oui. Men an nou di 5 an ou bien 6 an apre deklarasyon sa, freze se bien emi. Kota iti ye, eske l pa vin pisal? Se pa kolè pou nou fè, men se reflechi on lot fason. Se rassemblè nou pou nou pose aksyon. Se rassemblè nou pou nou trase ekzamp sou politisyen nou yo. Makis Gasson, komon te ka kompran, an dan an konsey prezidentiyel, yo ap batay pou ke yo kapab mette, ala pou yo chanje, Gérald Gilles, non le site nan korupsyon 100 milyon goud. An dan akor 21 Desembe, so pa ket moun ki kon li, pa vre? So pa ket moun ki gen diplo mwap dako avem Gasson, Uh -huh. O samdou la, se moun la, si yo pran, si yo pran liv pou kap pale franse nan tetou, sou ti jodze ya pou fè, pou jiska skye Haiti ta disparet, si nou, si nou ki te siti asyon an kon sa. Me komon te ka kompran, an dan akon 21 desem sa, pou remplase Jurali Gilles, ki sa bagay la e, oparavan yo te gen 6 moun, 6 uh -huh. moun yo ap jowe sou yo ki eskap remplase Jurali Gilles. Teguin Énol Joseph, Ariel Henry, Majorie Michel, Ariel même, oui, oh oh, Vig non, c'est son blague. Oh oh, c'est mon nous, c'est nous qui sommes absité pour là ou garçon Tant que des sana Haiti spécial. Ah garçon. non ça dépasse spécial, ça est la République des coquins. <laughs> <laughs> Comprenez? Ariel même. Et Emily pour fête ministère y trois pères Dieu. Ah bon? Ah, oh. Majorie Michel marchand de sont sur internet là pas, e pas bon poisson, non? poisson senti. gé, un bon marchand de poisson, poisson frais. Parce que de poisson, c'est pour bêtise, mais, gé on j'en vois pas là, soleil fin, batte l'île senti, là, le bêtise. comprennes bagaille Et puis, qu'on y a là, Alex Richard, c'était six candidats. Mm. Et bien, qu'on y a là, l'islamine réduit deux. Majorie Michel, ensemble avec Vickerson. Mais qu'on y a là, bataille là, pas fini, non? Paske moun 21 Desenbyo, yo chita pou yo di kon sa, ebyen, kome ta donen nan kantite mwa ki rete ya, ebyen, sa ki pral pase, yo propose pou remplase Gérald Gilles pa dekonseye, Majori Michel ansama vek Vickerson, chak ap fe yu mwa, yon fin fe yu mwa l retire kol apre sa, lant la ap fe yu mwa, pase fwa nou tout prezident ansel kou. Est-ce que ça, bagayore le conseil présidentiel là, ou a bon raison qui compte le bras le pour le réussir? Pas la voilà même grâce. Moi, je vais te dossier. Moi, je Moi, même il déjà échoué déjà. Il déjà échoué, selon moi-même. Parce que, tant que vous prenez pour vous laver chaudier, pour vous faire propter l'ingé. Mm -hmm. Tant que ça, pour moi-même, il passe parce que, dans politique, il y a un pile de monde qui fait politique là, qui ne va pas comprendre la politique. Là, Chaque l'heure où vous faites la politique, il y a un peu de temps. Il y a de temps, ça passe. ba di, ou deja e chwe. E konsey la, chak fwa al gonti tan pou e la vey imaj di l pa fel, li deja e chwe. E ga y koni, bagen boblem, li menm la pa avanse. E ga y koni, y konen tou ke, kontryama konsey la, li pa gen yon ken dele. E konsey la, li menm li gen dele. Kon le vey ou non, fou ko, le 7 fevriye 2026, pap ge konsey sa ankon. La m di pap ge kose la, e pa ke pap tante fè tentative pou yo rete, non? Se ke menm sak te rive a riel la, se li kwa rive yo kan menm, e menm blan pap kakembe yo. Pase blan li menm li bagen zanmi, blan bagen moun ap supporte, onkren moun ap supporte, non? Blan sa ke patan pou li se, eske moun sa ke l pou kal trava ave la, ka difon entirel. Kwen. Dok sa vezi, te gomo man a riel an rite panse ke li te gen blan nan poche li, Ite gen blan an bokotel. Jusk aske liwe. Mars 2024. Dok se men blan ki jwe jwet pou kebe Ariel Henry deyo. Jusk apre zase si Ariel deyo de e blan fel deyo. E jan blan aji konta Ariel. Se kom si li pat jan gen Ariel kom moun la psipote. E se sa apou politisyay se kompran. Gan pil la ki sanksyone. Gan pil nek ki oblijere de yo peyi ya lakta pfe politik, se de nek ki te dan le tan, panse ke e alye blan ki yo e. Panse ke se te piti blan ou bien zami blan, panse nan politik gen alye efektiveman, men son kesyon de nan ki mouman ki ete rem kadifan avou. Se sa ki important. Donk moun ki nan se peyo la, ya pje sou tan, men yo pa gen tan anko. Pase 7 fevriye 2026, se 2 mey, 7 fevrier 1926, pou mwen menm, ki gen proje personel pam, li ka mwen bo titan. Men, pou fe des aksyon politik ki pou gen epak sou vopulasyon sa, son titan tou kout liye. Nyo, san, gade, san pa nan batje a ye lan, i fe 3 an la. 3 <coughs> an la, nan yon batje. A ye lan, i fe 3 an la. E bi koun ya la, men, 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 premier ministre a gen 90 jou, men 100 jou men, nan yon bat, batje. Epi koun ya pou, sepe ya panse ke le goun tan du vol. Sepe ya panse tan du vol. Sepe ya deja eshui. Sepe ya koun ya la, di goun res e manda pou l souve. Pwoske 7 fevriye 2026, nèk pap yo papla anko. Nèpot jen nèk yo vir retou, nèk yo papla anko. Bakon si n'bral nan kassasyon. Bakon e, si son moun nan sosyete sivil nan pran. Men 7 fevriye 2026, koum fwou kou ko, ekle e, sou sa li men pap ge, pap ge tan geye leksyon. Men ba wè koman pou sepe a kontinu E sepe a pou tou krasè E pa gen mwaye pou nou retounen nou lot sepe ankon Poske sel pa foksyone avèk tout moun sa ou la Ki se la krem de la krem an politik Selon sa ou komprende de tèt yotou Koman l bral foksyone avèk de moun ki nou vise an politik Donk fosèman 7 fevriye 2026 passe Mba se se nan kassa sou ansamble Tout moun bral fokus E la koun yala malouzman ou populasyon Par goun l ot ok krasisyon Malouzman pou ansè yon moun ki, ki te gen proje Kapten sekury teretabli nan peyi ya Mm -hmm. Pour exécuter projet malheureusement, malheureusement pour autant ça va le passer. Malheureusement pour vous, si vous ne temps pas Donc malheureusement pour une série de personnes qui ont tant sécurité pour entrer dans le pays pour faire des activités, malheureusement pour les gens, ça va le passer à perdre. Mais le CP n'a pas pensé que. Il va peut penser que la peine continuer au-delà de 7 février 2026. Fouko. Donc pour mm -hmm. moi-même, son CP qui échoué. Et seul temps, là, c'est temps pour sauver les apparences. Sauver les meubles. Parce que le à écrasé déjà. Sèlman sa, e negyo si yo te entelijan, de di yo sa apyo fe de jay, eh. si yo te entelijan, se an tan yo la apyo kite yon e gavle blan kom prezident, e bi yo mou yon pou yon ba yon e gavle blan yon. Eh. Anje, tout anje gen la fokou, anje gen nan negyo pal prezident yon, eh. konsey la yon, eh. e le an prezident konsey la, pa gen anjen di ki blan apy chwa zi chita ave yon nonsey de reyonyon nan espas politik diplomatik nou. E kou anji pa gen yon. Si yo de akon ke pa gen a fe prena prezidans pou yo, tout ne ka pose la, kase ka, ka, ka fey kouvri sa e. Eh? Donc tout pou la menen la liye, fou kou. Mwen mm -hmm. sa mpense, mpense ke konsey la, li deja e choui, e salman sa wak a fe la, se souve mwen byo, souve aparense, e malouzman, jiska jus, prezantou, ne gen pa komprenne ke fok yo ta e koure le, e le blan, pou yo kite l kom prezidans jiska 7 fevriye 2026, pandan sou etan yo mouni pou yo la, E pi, yo pa pale de yo ankon. Parce que plus ta pase, plus se pral pale de neg yo. Parce que 7 mm -hmm. octobre vide kanmen. E la, l'rive nou bo kon ki sa kwa. En fait, eske smit pral kandi? Hey, prezident? Mon die yo. Eske smit pral prezident? A, etou kou de sa ap suive la. Mwen se smit pral prezident pou? Mwen ya de gaje yo. Mwen paret sou yo ankon. Mwen paret sou yo. A, jou al mbral pale pou mgon kon. Ouè, e jou al mbral mandele. Mante avè kou mèm. Mwen se skousè la ge la. Mm -hmm. C'est que vous obligé de passer par le conseil-là pour faire l'élection. Bon, nous parce clair, que ça. Oui, bien, bien sûr, parce que, mm -hmm. on le fait ou non, il y a un président, il y a un rôle président que l'AB joue, et c'est le président qui doit inviter le peuple à l'élection. OK. C'est le qui de là. Mais si ce n'est pas ça, le mm -hmm. conseil-là va nous faire. Un... Bon. Marcus, bonjour, bagaille. Nous allons recevoir voir Joël après ça pour nous prendre Samuel. e ge kat bagay m klesou yo, kat bagay sa yo m di, <laughs> wala, kat bagay sa yo, aga ek bal fene ki yo reisi. Konsey uh, presidansyel la monte son komplot. Se son komplot l monte. Se pa kam si neg yo ki te di, ah mesye, fon nou fon foun bagay yo pou nou retire peyi ya. Fon bagay yo retire peyi ya. Exactement. Ils étaient là ensemble avec Ariel, ils ont mangé en bachal, en bachal. C'est mm -hmm. qui Philippe qui vient venu avec Ariel pour qu'il là. Et puis monsieur dit, monsieur sais so pas qu'à sauter côté, il saute dans so la prison, et est pour la vie, prendre belle soune, comme ça, non Ils ont un mm complot. -hmm. Et fait ou e faire là, ils pas fait pour sauver Haïti. N'a montré blanc, nous ne mettons pas ensemble, mais nous ne pa mettons pas nos têtes ensemble pour Haïti. Ça c'est eux. Mm -hmm. Deuxièmement tout, mon président a Majorité assassiné. Majorité Ou ek la, ki nan konsey prezident, siyele, etc., yon an touye jouvneni. Nou kles ou sa. Ou bien, Donc, yon ou do nan skiba e ki mande kek la de ou al juji. Efektivman, garson. On sa bagay la. Bon, nou kapap di, direk ou indirek, wazè ou tout te nan manifestasyon, monte komplo. Nou konti ki esyo e nou te lan an peyi ya. Uh -huh. Troasyem man ek, bam! Raple ou, pou konsey sa te monte, uh -huh. ki esyo te itilize? Blanc est toujours que Bé Ariel mm. en ville. Mais pour avion pas débarquer, qui fait Et pas gang, ils fait attaquer pour tout cela l'ouverture. Et vous l'autre bagaille qui est grave encore. Oui. N'est-ce que fait tout le temps, vous a battu ensemble avec Ariel contre la question force multinationale, force étrangère. Mm -hmm. Bien facile. Oui. Pour te montrer sous Zoom, Ariel, comme non tapé. Tap tap tap. Oui, avec intervention militaire. Et nous fait position, tout nou na bataille. Nous faisons tout le temps nou bataille. Nous ne jamais sécurité. Nous pas sécurité. Nous Parce que chaque équipe, série de pays qui parlent des questions immigration la ne mm -hmm. Parce que chaque monde qui rentre dans le pays, il a un esprit quand même qui accompagne. Ils ne parlent pas la vie mélangée pour eux. Et dans le pays d'Haïti, tout ça qui vient nous dans le Nous ne pouvons pas nous Exactement. Nous pas qu'on qui s'acqu'en y a faire là. Nous pas qu'on qui s'acqu'dé yel. Ça fait quatre. Avez-vous voilà là? Gasson. Plus petit complot qu'a fait monter des pas qu'à entendre D'ailleurs, si on tape fond bagaille, si on tape entendre ou va dire mourir pour lui en Edgar, pas de bagay comme ça. C'est depuis un lagan, vous tapez dit, monsieur, on choisit seulement Edgar Leblanc parce que nous connaissons les bagailles difficiles. Mais, ou En deux décembre, vous bat pour lui mettre des huit, huit mois. Zè yon mélange tande, an nou degaje moun api pou nou la la jo pran jowel. Jo mm -hmm. mm -hmm. Pou nou kon nou koman situasyon we, paske e, genyen la ouz ki deja fè nou si tout. Ye, ye matin, bagayon te onti jan komplike avèk kesyon mm -hmm. kesyon internet, dijisel di mm -hmm. kaliko pa ba ve bal basè, kaliko, kaliko di dijisel doye. Oui, Kalem la jom. Kalem la jom. Jijisel met not deyo pou l'dil men mi badwe kaliko. Oui, son son do se ki devon la justis. Ou, ou kon sa bagay la e? Eh? Se sa ou il enleve tout estitisyon nan peyi ya nou chwazi van nyo ou bien nou kite net graze yo. Jounen jodi ya, imajino Frank Sinete la. Se paske pa genye konk ou sou terito a pa genye challenge ou genye... Ouais, ouais. Ils ont comparé les l'autre n'a Depuis dans se bon, le pays d'Haïti, ils font genre l'autre bien bon. l'acheter les avaient dit, c'est ça 000 Eh bien, voilà.